Welcome to another episode of Generational Faith Ministry. It's your sister, Sè Tamara. Byenveni pou tout moun k ap tande nou. E se frè ou, Pastè Fafa. And we are glad to come with another episode. And this one is about an institution that God created. It is about marriage. Maryaj se yon enstitisyon ke Bondye kreye. E se premye enstitisyon ke Bondye kreye. E se te Adan e Èv. E nou konnen nan moman sa a, e moun ba l plizyè non. E pale de maryaj ant de pèsòn. Alò, se pou yo gate sa Bondye fè a. E nou menm nou konnen, selon Labib, maryaj se ant yon gason avèk yon fi. E kounya, guys, ou konnen l deja, yo konn di konsa ke maryaj kapab avèk yon fi, avèk yon lòt fi, yon gason a yon lòt gason, yon chyen avèk yon fi, e nenpòt jan yo di l la, yo vle defini maryaj e lòt sans ke, men Bondye gon vrè definisyon pou maryaj la, Pastè Fanfan, right? E nou jwenn li nan Jenèz 2, vèsè 24. Li di, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Alò, li pa di li, c'est pourquoi l'homme te kite manman l ak papa li, l al atache avèk yon bagay, oubyen l atache avèk yon lòt pèsòn, men di, li byen presize, s'attachera à sa femme. À sa femme. Se pa avèk yon wobo, se pa avèk yon chyen, se pa avèk yon lòt èt menm jan avè l, men s'attachera à sa femme. E yo tou lè de a, yo vin devni yon sèl chè. Yon sèl chè, ok. Pastè Fanfan, gen anpil gason yo ki renmen afè sèl chè sa wi, paske yo panse tankou la se lè moun yo ansanm sèlman yo vin yon sèl chè. Èske se sa l ye? Alò, ou konnen lè ke avan le mariage, nou chak te separe, nou chak te pou kont nou. Then, lè ou vin marye, alò, li vin youn, rezon an, se paske nou vin egal an inite espirityèl. Alò, espirityèlman, nou vin youn. Se lè ke nou mache ansanm, selon la parole de Dieu. Se lè ke nou ini nou emosyonèlman e rasyonèlman, nou ini nou. E se lè ke tou nou gen menm vizyon e nou genyen doulè pa mwen, se doulè pa ou. E pwojè yo, nou mete yo ansanm. Se la nou vin youn espirityèlman. E nou vin youn tou fizikman. E fizikman, se la ke anpil moun ap pale. De yo panse ke se lè ou ansanm. Petèt sou kabann nan, oubyen non. Yon sèl chè la yo renmen, men yo pa tande lòt bagay yo. An inite, an finans, espirityèlman, tout sa fè nou vin yon sèl. Vin yon sèl. Sa vle di, donk, relasyon entim nan li konte tou. Sa se dezyèm aspè nan inite a. Men gon twazyèm aspè, ki se yon inite pratik de la vi. Sa vle di nou konstwi yon fanmi. E nou achte kay nou ansanm. Nou fè pitit. Nou gen yon destine ki mare ansanm. E se sa k fè tout sa n ap fè, nou planifye yo pou yo ke nou kapab gen yon vi ki komin. Pa bliye ke nou chak soti nan yon bagay diferan, nan yon zòn diferan, nou chak soti nan yon fanmi diferan. E Bondye ini nou. Le mariage ini nou. Diferan edikasyon, diferan upbringing, tankou la, different everything. But nou try mete bagay sa yo ansanm. M konprann sa w ap di a. Menm jan avèk yon ilizyon m pral bay, tankou ke ou ka gon papay epi ou gen yon lèt kanasyon, ou mete yo nan blender. Epi kounya la, lè w vin blende ji sa ki vin fè ji papay la, ou pa konn ki bò papay la te kòmanse, ou pa konn ki bò ke lèt kanasyon an te kòmanse, yo tout vin yon sèl, ou bwè yon sèl bagay la. So, ou vle di konsa ke yon sèl la, se nan tout bagay nèt, se pa sèlman nan yon sèl chè la. Se nan tout bagay. That's it. Nan tout bagay nèt. Well, I agree with that. Gon lòt aspè tou ke anpil moun renmen, Afè aspè ki di konsa ke l'homme est le chef de la femme. Èske se yon chèf tankou gwo ponyèt? Gen fanm gwo ponyèt tou wi deyò a. Èske se fanm gwo ponyèt yo oubyen èske se mesye gwo ponyèt yo, kòmsi chèf la se li menm ki kòmande, se li menm k ap bay lòd, se li menm k ap fonksyone? Ki kalite de chèf Labib ap pale? Well, sa nou konnen ke Labib ap pale de yon chèf avèk yon bout baton nan men l. Li pa pale de yon diktatè. Men l ap pale de yon moun k ap kondwi fanmi an nan yon chemen. Kòm yon vrè lidè. Yon vrè lidè, sa l fè, li sipòte fanmi an. Yon chèf se yon moun ki kenbe fanmi an diyite e ki ba li tout kalite sipò, sipò moral, e sipò finans, e tout sipò ke l bezwen. Chèf la, se pa sèlman yon moun k ap bat, men yon moun k ap kondwi. Egzakteman. Bon, chèf la gen dwa pa menm gen bat ladan l menm ditou. Men kankou la, m santi tankou lè yon moun, m pa konnen si gen moun ki konn genyen police officers ki viv nan neighborhood yo. Lè machin polis la deyò a, oubyen se yon neighbor ke polis la ye, ou konnen gen chèf nan zòn nan, ou santi w pwoteje. Ou santi ke si ta gon bagay nan zòn nan, ke ou santi ke ou pwoteje, ou pwotekte, ou konprann? Menm jan tou, menm si ou ta gen yon aksidan deyò a nan lari an, ou santi ke depi chèf la vini, vin fè report la, ou santi ke ou kore. So, pou nou menm, e Bondye pa t ap bay yon preskripsyon de chèf tankou la, se yon moun k ap gouvène avèk gwo ponyèt. Men se yon leader, se yon chèf de pwoteksyon, se yon chèf k ap mennen fanmi an, ke fanmi an ka trust, k ap mennen fanmi an o bon pò, pa vre? Labib tou pale de chèf sa a, lidè sa a, se kòmsi Bondye rele nou pou nou renmen madanm nou, menm jan Kris te renmen legliz. E Kris te renmen legliz, ke l ap fè tout sa, tout sa k posib pou legliz. That's right. Li te menm, li menm mouri pou legliz. Li mouri. Èske w ap mouri? Èske w ap mouri pou mwen, Pastè Fanfan? Wi, bon, Labib mande, Bondye rele m pou m yon lidè, piske m se yon lidè. That's it. Yeah. Nou dwe. Men se pa ke madanm nan al chèche lanmò a oubyen pou l al gade, pou l ekspoze m, non. Right, right. Men gen sikonstans ki rive ke se nòmal, e piske ou se yon sipò pou fanmi an, ou se yon sipò pou madanm nan, ou dwe kanpe. Yes. E pou madanm nan santi ke li oubyen chèf la, se tankou ou gon backup, ou pa pou kont ou, ou konprann? Ou gon backup. Genyen yon plizyè bagay ke m t ap chèche, e Pastè Fanfan ki pale kisa yon bon maryaj, kisa li kontni. E m te pran yon lis de de twa bagay pou nou share kisa ki kontni yon bon maryaj. Premye bagay la ke m te jwenn, se ke yon bon maryaj, li genyen kominikasyon ki trè enpòtan. Kominikasyon ant youn lòt. Tankou lè yon bagay rive, se nou pa rete an silans, fò m konn kisa w panse e ou menm tou, fò w konn kisa m panse. So, premye bagay la se kominikasyon. Well, nou konnen ke kominikasyon se li menm ki mennen yon relasyon. Yon koup k ap kominike, se yon koup ki pote fwi. Lè nou kominike, nou konn zafè youn lòt. Lè nou kominike, gen difikilte ki ka rive devan nou, nou dwe travèse li pa mwayen de kominikasyon. That's right. Lè nou rete an kominikasyon, nou an kontak. Yes. Lè ou de moun ki an kontak, se kòmsi se de zanmi ki toujou ap pale, ki pale de tout et de rien. Yep, yep, yep. De tout et de rien, se sa kominikasyon pote. On lòt aspè ankò, dezyèm nan, se ke on bon maryaj fò genyen konpreyansyon, paske m dwe konnen si w fè on bagay oubyen w di on bagay la, ki bò w soti avè l? Fò m konnen ke m konprann kote w ye lè w fè oubyen lè w di on bagay. Fò gen konpreyansyon ke si yon lòt moun vin avèk on bagay sou do la, m konn Fanfan trè byen. M gen dwa menm di moun nan, ah, Fanfan p ap di sa. Oubyen, entèl p ap fè sa w di a. Paske nou konprann youn lòt. E pa vre? Se la ou tounen back nan kominikasyon. Piske nou konn kominike, e ou konnen sa m ka fè. E lè nou pale tout tan, se nan menm kontèks sa, wi, Bondye konnen, ou konn kè Bondye, paske lè ou rete nan lapriyè, w ap kominike, w ap pale avèk Bondye, se de bon zanmi. Se menm jan lè fanmi an, lè mari avèk madanm nan ap kominike, nou konn abitid e atitid youn lòt. E m konn tout sa madanm mwen ka di. E li menm tou, li konn tout sa m ka di. E li konn tout, m konnen tout sa l ka fè. E li tou, l konnen tout sa m ka fè. Egzakteman. Se sa k fè tou, e menm jan w di a, Pastè Fanfan, menm lè w ap li Bib la, ou konnen karaktè Bondye, ou konnen, ou vin konprann Bondye plis. E se sa li Labib la fè nou konprann, wi, nou vin konnen Bondye plis. That's good. Konpreyansyon se dezyèm nan. Twazyèm nan, Pastè Fanfan, se ke maryaj la, yon bon maryaj dwe genyen tandrès ladan. Gen tandrès ladan nan jan nou konpòte nou, jan nou pale. Fò m konnen ke lè m sot travay la, m sot pran brimad oubyen m sot nan lari an la, gen moun ki cut mwen off, m sot pran gwo strès deyò a, lè m vini, ou se refij mwen. Gon tandrès lakay la. Ou p ap vini pou m vin nan gè, w ap rache do m, ou konprann? So, maryaj la, li dwe gen tandrès. Tandrès la konte anpil. Tandrès la, se kòmsi se yon enèji k ap koule nan maryaj la. E si pa gen tandrès nan maryaj, ap gen pwoblèm. An nou di kounye a la, nan tan ke n ap viv la, jan lemonn vin boulvèse. Ou soti nan yon chan, nan travay la, se pwoblèm. W ap kondwi machin ou pral lakay ou, se pwoblèm. Menm jan w sot di talè a, ou gen dwa kouri machin ou byen pwòp epi yon moun koupe devan ou. Epi trè mal, e pafwa ki konn menm frennen devan ou, e ke moun sa a pa konnen ki sitiyasyon, ki strès ke moun sa a li menm li te sibi. That's right. E kounye a, men ou menm ki anfas yon sitiyasyon kote ou vini, pafwa ou gen dwa ap pral pake nan yon parking devan store a, e yon lòt moun pase devan ou tou, e ou soti nan yon chan de batay. Men kounye a, ou vin lakay la, lè ou vin lakay la, nou ta dwe yon lokasyon kote ke lanmou ap travèse. Yon lokasyon kote ke petèt ou menm ou gen dwa vini avèk tout strès la. E lè ou vin lakay la, fò ou jwenn yon moun ki resevwa ou avèk tout tandrès. Avèk tandrès, yes. E ki ka konprann sa k gen deyò a, ki ka konprann kisa ou sot sibi deyò a, e ki resevwa ou. E ou menm tou antanke kretyen, w ap eseye menm ke tout sa yo rive ou nan wout la, lè w vin rantre lakay la, depi w rantre lakay la, ou kòmanse dwe gen yon lòt atmosfè. Atmosfè. Yon atmosfè de tendresse, yon atmosfè de refuge, yon atmosfè de stress free, kote ke I can let my hair down. Ou konprann, m pa bezwen konnen ke m vin nan yon chan batay. Paske sa moun nan sot pran deyò a, fò l vin jwenn yon bagay ki o pli mwen kapab diminye strès la pou li. Gen yon katriyèm aspè, Pastè Fanfan, fò nou gen konfyans, pa vre? Fò nou gen konfyans ant youn lòt. Lè m gen konfyans nan ou, lè w sot deyò a, m p ap doute kisa w ap fè. Lè m gen konfyans nan ou, si se ou ki gen kontwòl finans lan, m pa panse ke w ap fè yon lòt bagay avèk kòb la. Fò gen konfyans nan maryaj la. Konfyans se yon lòt eleman ankò. An nou di san konfyans, pa gen maryaj. Nope. Paske imajine ou fè 8 è de tan deyò e ke patnè la pa konnen sa w t ap regle, èske vrèman ou t al travay vre? Èske ou mete dout nan lavi moun nan? E yon koup kote ke youn pa gen konfyans a lòt, se yon pwoblèm. Yon koup kote ke konfyans lan, li pa tolere, an nou di, si n pa gen konfyans youn lòt, Se l ap yon dezas. L ap yon dezas, paske pa gen trust, e kòmsi moun nan tou gen dwa panse moun nan enfidèl avè l, oubyen moun nan pa trust lè moun nan met telefòn ni la, oubyen si moun nan soti, moun nan toujou ap doute. Oh, w ap fè tansyon, w ap fè sik, w ap fè kolestewòl. Bon, imajine w byen, Tama, si ke m gen telefòn mwen, epi m vin lakay mwen, li, telefòn nan gen kòd ladan l. Ah, ou sispèk. Mwen menm lakay mwen, tout timoun yo gen kòd telefòn mwen. Men ou menm tou, nou tout, nou konn Nou gen kòd telefòn youn lòt. Nou gen lokasyon youn lòt. Pa gen nou share lokasyon. Yeah, yeah. Sa vle di se yon sòt de konfyans ke nou konstwi lakay nou chak, ke nou pa gen pwoblèm. M gen dwa pa la oubyen m al travay lwen, m konn gen kèk fwa nou konn deplase n ale travay out of state, oubyen nan, pa nan zòn nan ditou, ke madanm mwen konnen se travay m al travay. Egzakteman. Fò gen konfyans. Nou konstwi yon sòt de konfyans ke nou youn nan lòt, nou kwè ke pa gen anyen mal k ap fèt. Egzakteman. Se pa di nou di ke ou pa granmoun, ou gen dwa chwazi nan maryaj pa w la, ou pa bay madanm ou lokasyon, paske chak moun fonksyone yon jan. Men nou menm n ap pale de sans pa nou, tout moun, menm timoun yo gen kòd telefòn nou, nou youn gen lokasyon pa lòt pou safety. Paske w pa janm konnen, pandan nou soti nan lari an, Pastè Fanfan, nenpòt tèt cho, anything can happen. Nou menm nou chwazi viv li konsa. Ou menm, ou gen dwa pa chwazi bay madanm ou oubyen mari w lokasyon, ou ka viv yon lòt fason. Men, pa janm eseye break trust la. Paske depi trust la break, ap toujou gen dout. E mete yon sèl fwa. Yeah. Yeah. Ap toujou gen dout. Te mèt yon sèl fwa. Gon lòt aspè ankò nan maryaj la, nan yon bon maryaj, dwe gen respè. Respè youn pou lòt, nou pa pale avèk youn lòt nenpòt fason, nou pa apwoche youn lòt nenpòt jan. Menm si m ap ba w ti te sa la, Pastè Fanfan, e pa voye m ap voye l, you know, nenpòt jan devan w. Se li marye avèk tandrès la tou, men dwe gen respè nan pawòl yo, nan apwòch yo, nan fason nou. E pa vre? E gen, se reyalite. E yon moun ki vle respè tou, li menm li pwokire respè. Wi. Paske si ke gen yon jan w aji, e ke pafwa ou konn antanke lòm, nou toujou gen tandans a reyaji an tèm de revanj. Right. E depi n ap viv li konsa, nou kwè li p ap gen pwogrè nan maryaj la. Gen yon lòt aspè ankò nan maryaj la, a good marriage, se teamwork. Right, Pastè Fanfan? M konnen w renmen spò, gen anpil moun ki renmen, you know, gade basketball oubyen yo gade football, yo konnen byen kisa teamwork lan ye. Tankou si se LeBron ki konn fè three shot la, nenpòt kote mwen ye sou platfòm nan, se LeBron m ap chache bay boul la pou l ka fè three shot la. Se menm jan maryaj la, fò nou konnen pwen fèb youn lòt, e nou konnen ki bò youn lòt strong, kote nou fò pou nou kapab konnen kijan pou nou fè team nou an, kijan pou nou fè maryaj la ganye. E pa vre? E se yon pwen ki enpòtan. E an Ayiti, nou gen yon ekspresyon ki di se kolonn ki genyen. Ok. Sa vle di lè nou se yon kolonn, e kèlkeswa sa youn lòt ap fè, sa k fè l pi byen an, se li k pran angajman an. That's it. Èske si se ou menm se makèt la ke ou ka fè mye, ke ou fè makèt. Paske gen pafwa ke mwen menm mwen gen dwa al fè makèt, epi m al depanse, m al achte ke bagay ke fanmi an pa bezwen. Yeah. E piske ou menm, ou konnen prèske pi fò tout sa fanmi an bezwen, ke ou pran responsabilite makèt la. E on lè tou konsa tou gen dwa di, bon, baby, al achte tèl bagay mwen. Sa fè pati de makèt la. That's right. Sa vle di, la ou kontwole pati sa a paske ou pi bon ladann. Konsa tou mwen menm, mwen gen dwa bon, pi bon nan yon lòt bagay. Right. M gen dwa pi bon nan finans lan. E mwen menm, ou gen dwa di, bon, piske m pi bon nan finans lan, pran chaje finans lan. Pran an chaj finans lan yon fason ke nou kapab mete tèt nou ansanm, ti kòb ke nou rantre a, oubyen kèlkeswa mwayen de finans ke nou genyen an, ke nou mete l ansanm, ou fè m konfyans ke mwen ka fè l mache byen. Ou ka fè l mache byen. So, sa vle di fò w konnen nan team nan, ki pwen fò oubyen ki pwen fèb teammate ou a. Epi, nou gen dwa travay nan pozisyon sa a pou kòmsi strongness of the marriage. Ou konprann sa m ap di w la? Se konsa tou, si kòmsi mari a oubyen madanm nan se yon moun k ap depanse, tankou li gen dwa pa gen kontwòl jan l depanse. Ou pa ka lage finans lan nan men moun sa, ok? Oubyen tou, se yon moun kòmsi la, tankou li achte, l achte, l achte, l achte, l achte. Ou pa ka lage finans lan nan men moun sa. Oubyen, yon moun ki pa konnen byen de pati machin. Èske ou ka lage afè fè mekanik lan nan men l? Ou bay moun nan sa li strong ladann nan, ou ba l fè l. Men, sa pa vle di, m pa konn sa k ap pase nan finans lan, I know everything happening in the finance. Sa pa vle di tou, si se mari m ki pran swen machin nan, m pa konnen lè lwil la low pou m di l konsa ke, baby, se lè wi pou machin nan fè sèvis paske m santi kawotchou yo yon jan oubyen lwil la yon jan. Nou konn sa k ap pase nan tout aspè, paske nou kominike ansanm. Men si yon moun nan team nan, kote li strong nan, li travay nan pozisyon an pou ke maryaj la ka ale byen. Ou wè, se lè sa nou vin wè tounen back nan inite a, wi. Yes. E konsa inite a travay. Inite a travay, se ke eleman kote ke ou menm fò la, kote gason an fò la, li kontwole l. Yes. E pandan l kontwole l la, se pa ke ou lage fi a. Se pa ke madanm nan li menm li pa okouran. E petèt ke ou menm, pandan ke pati ke w ap fè byen an antanke gason, ou fin fè l byen, madanm nan tou l ap gade, l ap obsève, li ka vin genyen yon sòt de valè oubyen li ka vin genyen yon sòt de kapasite li menm pou l take over, pou l take over yon lè. Yep. Paske nou pa ka fè pwogrè si nou pa aprann. Exactement. Paske, mande Dye padon yon bagay rive. Epi pou madanm sa, oubyen pou mari sa, Pastè Fanfan, li pa konn ki jan pou l peye kay la. An nou di, mande Dye padon, moun nan desede. Ou, kounye a pou madanm nan oubyen mari an, pa konn ki jan kay la peye. Li pa konn ki jan machin nan peye. Li pa konn ki bank ki kenbe kòb la. Li pa konn ki bò pou l ale. Men, gen moun ki ansanm, Pastè Fanfan, yo pa menm konn lokasyon mari yo oubyen madanm yo ap travay. Ale wè pou yo bagay ta rive mari a oubyen rive madanm nan, pou yo ta konn ki bò pou y al mande pou life insurance la. Nou kwè ke sa pa bon, li pa bon pou maryaj la. Alò, li pa bon pou vrè inite a. Non. E lè nou vre ini nou tout bon vre, lè nou se youn tout bon vre, jan Labib mande l la, nou finans nou, nou konnen youn lòt. E tout sa k ap fèt nan kay la, pou fwaye a, nou konnen. Se pa lè ke m vin lakay la, ou madanm ou wè m gon machin. Se pa lè m vin lakay la, se madanm nan wè mwen achte yon bagay. Yeah. Sa se yon bagay ki te dwe planifye Yes. dabò. That's right. Epi sa fèt. Exactement. E nou wè ke Pastè Fanfan, nou pale de maryaj la e nou vini nan teamwork. Sa se anpil bagay nou pale, nou liste yo pou ou de maryaj k ap prale byen, a good marriage. What about lè gen konfli nan maryaj la? Ok? Lè gen konfli nan maryaj la, se yon bagay ki trè difisil, Pastè Fanfan, se kote ke ki pa genyen sa nou sot liste yo. Li pa gen kominikasyon, li pa gen tandrès, li pa gen tèt ansanm, li pa gen finans, chak moun panse de afè finans yo, afè pa m, e separe. Èske se konsa bagay yo ta dwe ye? Well, konfli se yon bagay ke w pa ka evite, men w ka jere l. E se pandan ke w ap ka jere konfli, then ou vin gen eksperyans. Pandan w ap jere konfli, then ou vin konnen kòman pou nou rete, paske nou se imen kanmenm. Yeah. Nou sijè a fè erè. Yeah. Piske nou gen Bondye nan lavi nou, e Bondye nan maryaj la, lè konfli a twò fò, N al devan Bondye. Egzakteman. Sa se bon maryaj ki gen conflict resolution nan. Men maryaj ki gen move conflict resolution, nou pral li yon vèsè e ki pale de kisa nou ta dwe fè, Labib di nou. Labib di nou nan Efezyen 4 vèsè 26, li di nou, si nou an kòlè, veye kò nou, pou kòlè a pa fè nou fè sa ki mal. Pa al dòmi ak kòlè nan kè nou. Do not let the sun go down on your anger. Pa al dòmi sou, se pa vle di ou p ap gen konfli, e fò nou ta rezoli konfli yo pli vit ke posib. Men si ta gen konfli, maryaj ki move a li menm, moun yo pral dòmi boude, moun yo ap fè de twa jou yo pa pale, e m te konn ba w manje, m p ap ba w manje ankò, lè fini, ou gen anbago, yon pakèt koze. Men preskripsyon Labib la di, si ta gen konfli, si ta gen bouch boude, pa al fè sa ki mal. Ok? Pa al dòmi san ke nou pa rezoud bagay yo. Pastè Fanfan. So, ka gen konfli, men li di konsa ke pa al dòmi ak kòlè nan kè nou. Sa w wè sou sa, Pastè Fanfan? Bon, youn nan bagay ki gen, kòman yon koup ki marye, ki ini ansanm, e ke la Bible di ke nou dwe toujou ansanm. Bon, kòm nou pa al travay ansanm, bon, ou konnen. Men, lè nou ansanm, nou dwe toujou ansanm. Si n ap pran ti vakans, nou va ti vakans lan ansanm. Ansanm, yeah. E lè nou pral dòmi, nou pral dòmi nan menm kabann nan. E kòman fè ke n al dòmi avèk kòlè? Ke youn nan nou, ou gen pwoblèm avè m, mwen menm mwen gen pwoblèm avè w. Kòman nou pral fè dòmi? Èske nou dòmi vre? Pou dòmi avèk kòlè. E si jou sa a, youn nan nou te di konsa, te genyen, te planifye ke jodi a, ou pral jwe yon match. Ou pral jwe yon match. Kòman apwòch yo pral ye? Match la p ap jwe la. Match la p ap jwe. Paske non, se sa k fè nou, la Bib di ke nou dwe pa al dòmi avèk kòlè. Avèk kòlè, yeah. Yeah. Se pa pou di w, guys, nou menm ki ap pale la, nou genyen, e lòt mwa pral fè nou 29 an maryaj, Pastè Fanfan. E pa 29 jou. E nou pa di tou nou se yon gwo expert in marriage, but sa n ap di w la, se de bagay nou viv, se de bagay ke lè nou fè therapy, nou ke nou tande, nou fè counseling pou moun tou, ke nou konn tande bagay yo, nou tande koze yo, guys. Gen anpil anbago k ap bay deyò a. E gen anpil moun ou wè legliz ki ansanm, Pastè Fanfan, yo kite depi dèzane deja. Moun yo ka monte machin nan ansanm y al legliz, men moun yo anndan kay la yo pa ansanm vre. Moun nan gen tit madam entèl, men se pa madan entèl li ye vre. Moun yo kite lontan, men ou ka wè yo deyò a y ap fonksyone, men anndan kay la pa gen vi. Sa vle di yo fè sanblan. Yo fè sanblan, ya. Pou fè moun wè. Kòmsi yo di ke they're putting up a show. A show. Pou moun kapab wè. Right. E lesansyèl se pa pou fè moun wè. Se fè Bondye wè. Exactement. Ou gen dwa put up a show nan legliz la, oubyen kot zanmi lè zanmi ou vin lakay nou. Men kisa Bondye wè nan relasyon nou? Exactement. Ki enpòtan. E kisa timoun yo aprann de relasyon nou? Right. Paske timoun yo konnen nou. Moun deyò pa konnen nou. Right. Timoun yo konnen nou. Yeah. E m ap di n sa, se sa nou n ap montre timoun yo. Yeah. Gen anpil defwa ke anndan relasyon an nou ap batay. E pa nou menm non. M ap pale yon relasyon ki gen konfli ladan. Right. E timoun yo konnen ki sa k genyen nan bagay la. Right, right. E gen timoun tou ki pa viv alèz paske yo wè paran yo ap batay. Exactement. E y al, timoun sa yo al lekòl, y al lekòl avèk, pafwa avèk dlo nan zye. Paske yo pa konnen ki lè ke paran pral divòse. Yo konnen sa ka fèt. Exactement. Paske yo wè lakay la pa gen vi. Yeah. E timoun nan gade yo wè lè moun yo al legliz, yo pran machin ansanm, yo monte machin ansanm, y ap chante alelouya, gloire à Dieu. E poutan yo gen pwoblèm. Yeah, yeah. Sa pa yon bon temwayaj, guys. Mwen menm tou, m te konn teach fourth grade, fourth grade se timoun ki around 9 an, 10 an. E konsa tou, lè paran yo gen pwoblèm nan kay la, guys, li vrèman afekte timoun nan, jan timoun nan viv, jan timoun nan ap grandi, jan timoun nan vrèman ap mouvmante nan lavi an. Se sa k fè, si ta genyen, paske pa gen maryaj ki pafè, men si ta genyen anpil nan sa n ap di yo la, kòmsi pa gen kominikasyon, pa genyen tandrès, pa gen konpreyansyon, chak moun ap fè afè pa yo, se yon bagay ki pou rezoud le plus vite que possible, Pastè Fanfan. Se sa k fè, fò nou aksepte preskripsyon Bondye ba nou an. Si ta gen ti bouch mòde, si ta gen bagay ke vrèman ki fè nou pa kontan nan maryaj la, rezoud yo, guys. Rele yon counselor, al nan therapy, rele pastè, rele moun ki kapab ede nou. Kontakte nou tou, guys. Ou kapab pale ansanm avèk nou pou nou kapab ede, ou konprann? Paske we help out couples as well. Pou kapab rezoud sa le plus vite que possible, pou nou pa al dòmi jan Labib di nou, avèk kòlè sou lestomak nou. Paske sa, talè konsa w fè tansyon, talè konsa w fè sik, talè konsa w fè kolestewòl, talè konsa w fè stroke, talè konsa w fè heart attack. Poukisa? Pou yon bagay ke ou te di moun nan wi, nou te dakò viv ansanm, e kounya nou kite lavi fè nou pa ka viv ansanm. Se pou nou chache fikse sa le plus vite que possible. Trè enpòtan. Li enpòtan pou nou fè li. E toujou sonje envite Bondye ladan. That's right. Premyèman, envite Bondye. E se yon team nou ye, guys. Nou se yon team nan finans yo. Nou se yon team nan travay lakay la. M ka fè manje, Pastè Fanfan lave asyèt, paske nou toulède sot travay, ok, ansanm. Mwen ka ap fè yon devwa avèk timoun yo, Pastè Fanfan li menm l ap lave tòb la, l ap lave, nou pral benyen, li gentan ap lave tòb la, oubyen li gentan ap defèt kabann nan pou n al kouche. Paske se yon team nou ye, fò team nou genyen. Fò team nou ale vè lavan. Timoun yo ap grandi nan football team sa. Fò yo wè ke nou gen tèt ansanm. So fò nou yon team nan tout bagay, e fò nou yon team, e nou pral pale de sa nan lòt epizòd ki gen pou vini an. Nou pral pale de liv Dr. Chapman nan ki pale nou de five love languages, the five love languages. Lè w konprann ki langaj damou mwen pale, epi mwen konprann ki langaj damou ou pale, Pastè Fanfan, sa ale pi mye. So, rete branche, n ap pral pale, n ap pral kontinye pale sou maryaj la, e nou pral kontinye pale de love languages yo, ki se langaj damou. E avan nou fini, fò m di sa tou ke nou bezwen anseye timoun yo e kòman pou yo viv an fanmi. Kòman timoun yo aprann se jan ke yo wè nou menm nou viv. E tout sa nou fè nan fanmi an, e tout fason ke nou, yo wè ke madanm, mwen menm mwen aji avè ou, ou menm tou, ou aji avè m tou, se konsa y ap aprann. E konsa y ap aprann, e se konsa tou yo menm tou yo pral viv avèk fanmi pa yo. E yo ka fè pi mye tou. Egzakteman. E se konsa sosyete chanje tou. Egzakteman. Li kòmanse nan fanmi. Yeah. E kòmanse nan fanmi e desann nan legliz, e desann nan kominote a. That's right. E desann nan tout zòn nan. Yeah. So sa vle di maryaj afekte tout yon kominote, menm tout lemonn antye, e menm tout yon jenerasyon. Tout yon jenerasyon. Tout yon jenerasyon. E n ap Jenerasyon ki kounye a, yeah, plis jenerasyon k ap vini. K ap vini an. E podcast sa ap toujou kanpe, guys, sou Women 12, vèsè 2, ki di, de génération en génération, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. À la prochaine, guys. See you next Saturday. See you next week. Bye bye.